Jodi a, mwen menm m vin pran yon desizyon, antanke kiltivatè, m vin pale a Jovenel. Jovenel pa ka kite Dimitri Vorbe ap pase l nan tenten. Jovenel pa ka kite yon ti Boulos ap pase l nan tenten. Nou menm se latè n konn travay, se latè n ap travay. Si jodi a la, Ayiti, mwen menm kote m ye a la, kote m ye a la, kiyès ki ka vin ranse avè m? Kiyès ki ka vin ranse nan pèsonalite m? Antanke kiltivatè, gade lajè manyòk mwen, se travay m ap travay. Se travay m ap travay, se kiltivatè m ye, se travay m ap travay. Jodi a pou kite yon Youri Latortue vin ap jwe w, pou vin kite yon Ti Lanbè vin ap jwe w. Lanbè pa ka vin jwe m, Lanbè pa ka vin di m, ou vin kite yon Martelly vin mete w nan politik, gad lajè bannann nou te genyen, gad gwosè plantasyon bannann nan, malgre pitit mwen, pitit mwen manje, madanm mwen manje. Nou menm Ayisyen, se moun ki gen dinite nou ye. Jovenel mwen di w, retounen, kite politik, m konnen w se yon moun ki gen santiman, pa kite moun ranse avè w. Pa kite moun ranse avèk dinite w. Pa kite moun ranse avèk pèsonalite w. Jovenel m vin pale avè w antanke santiman. Si jodi a la, gad gwosè bannann mwen, gad jan m ap karese bannann mwen, gad jan m ap manyen bannann mwen, gad jan m ap miyonnen bannann mwen. Way bannann! Èske m gen fo bannann? Wi m gen bon bannann. Gras a Dye, ak manchèt mwen, ak baton mwen, ak kle manchèt mwen, ak kouto digan mwen, m ap danse nan bannann. Jovenel, si w gen santiman, ou te fèt nan bannann, retounen nan bannann. Ou te fèt nan bannann, retounen nan bannann. Ok Jovenel.